Nèg n ap gade la se Mister Beast. Misye gen plis pase 200 milyon abòne sou YouTube. Yo konsidere misye kòm moun ki gen plis abòne sou YouTube. Yo estime ke misye ap fè pa mwa plis pase 1 milyon de dola ameriken. Nan mwa novanm nan la, misye parèt an Afrik, li konstwi 100 pwi. Gen de kote an Afrik, li difisil pou jwenn dlo klè. Li enposib pou jwenn dlo trete, dlo potab. Gen de kote, moun yo konn mache plizyè kilomèt pou yo jwenn dlo pou yo bwè. Gen de lòt kote, moun yo itilize dlo labou, dlo sal pou yo bwè. De dlo ki konn ba yo enfeksyon, dyare, avèk yon pakèt lòt maladi ankò. Moun yo te vrèman akeyi pwojè sa yo, paske gen anpil nan yo, se pou la premyè fwa yo t ap bwè dlo trete, yo t ap bwè dlo, vrè dlo a, bon dlo a. Misye pote plizyè chato dlo, plizyè rezèvwa pou ki alimante lekòl yo. Moun yo te vrèman kontan, kontan akeyi misye, paske misye se te yon delivrans pou yo. Misye fè kado anpil lòt bagay ankò. Youn nan bagay ki pral make misye, gen yon timoun nan yon sal de klas ki pral poze misye yon kesyon, ki pral di misye konsa, èske li kapab eksplike yo oubyen rakonte yo sekrè siksè l, kòman l fè fè siksè, oubyen kijan yon moun kapab fè siksè. Mister Beast di elèv la konsa, pou fè siksè nan lavi a, ou sipoze fè yon bagay ke ou renmen, e bagay sa, ou sipoze fè y pandan yon long dire. Epi apre sa, w ap gen chans fè siksè. إنها تمطر! ما أروع المياه! بعد.